Sou lil de Guam, gen yon lwa ki entèdi fanm yo marye vyèj. Ou pa gen dwa pou marye san w poko pèdi. Yo fè yon ti il kote gen gason, metye yo se pran vijinite fanm yo avan yo marye. Si w vyèj epi w jwenn yon moun nou gen plan pou nou marye, ou ka ale sou il la epi w ap peye pou yo pran vijinite w. A Hong Kong, krim pasyonèl la otorize. Si yon madanm bare mari l nan adiltè avèk yon lòt fi, li gen tout dwa l pou l touye mari an, lajistis ap an favè l. Men sèlman se avèk fòs ponyèt li. Li entèdi pou touye l avèk zam oubyen avèk kouto, sèlman avèk men w. E poutan, li ka touye fanm nèg la t ap twonpe l la jan lide l di l. O Liban, zowofili legal, sa vle di moun gen dwa fè bagay ak bèt. Men fòk rapò seksyèl yo fèt sèlman avèk femèl yo. Si se avèk yon mal ou fè bagay ou ka riske lapèn de mò. Nan zòn Mwayen Oryan yo, fè bagay avèk mouton otorize. Men si w manje mouton an apre w fin fè bagay avè l, ou riske lapèn de mò tou. A Santa Cruz nan peyi Bolivi, li entèdi yon nèg gen rapò seksyèl avèk yon manman epi pitit fi l an menm tan. Men, ou ka fè bagay avèk manman an apa, epi apre w al fè bagay avèk pitit la, sa toutafè legal.